Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl pa w la ki se Royaume des Amis Media. Se yon plezi pou nou chak fwa nou gen posibilite pou nou prezante w de videyo, de videyo k ap itil ou, de videyo k ap fè w dekouvri de bagay ke w pa t konnen. 2024 sa, li kòmanse avèk anpil bagay. Li pote anpil bagay la. Nou genyen, sitou nan etchemay la, gen atis la, m p ap ban nou manti, ki lage la ki bay pwoblèm. Ann pran egzanp de Wendyy, Wendyy lage, li fè santi, li retounen pou bon, atis panike, animatè panike, bagay la rèd. Ebyen nou genyen 2 gwo mayestwo nan endistri mizikal ayisyèn nan, nèg sa yo ki antre nan yon polemik la ki pa piti, e youn ap poze lòt kesyon, lòt ap reponn. Ebyen zanmi m, jodi a la nou pral tande youn nan mayestwo pa nou, youn nan mayestwo k ap fè yon gwo travay nan endistri mizikal ayisyèn nan, ki pale konsa avèk yon lòt mayestwo. Ebyen nou pral tande. Pran san w, pran tan w pou tande videyo sa. Pa bliye, avan nou antre nan videyo a, ann pran yon ti tan. Abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko abòne. Like videyo a, kòmante l, pataje l, fè nou santi kòman travay la ap mache, fè nou santi kòman travay la rive sou ou, e kite yon kòmantè tou pou di nou kisa w panse de mayestwo a k ap pale. Ebyen zanmi m, ann nou antre nan videyo a san ke nou pa pèdi tan. Ok, nou gen mayestwo Arly Larivière ki reponn mayestwo Richie, e pandan mayestwo Richie t ap fè yon entèvyou, ke li te aprann, li te aksèpte ke Nu Look te bat li nan yon bal. Men, e li pwofite lage kèk bagay tou nan kòlèt Arly Larivière. Men Arly Larivière pa t met dlo nan bouch li. Arly Larivière pa t met dlo nan bouch li, li te pale konsa. Ann swiv ansanm avè m kòman Arly Larivière te pale. Ann tande ansanm avè m. Ok, Arly Larivière, an nou pale. M gon bachelor in business administration e m ap travay sou master m donk. Bon, bon, Maes, mèsi pou konpliman yo e paske ou di m yon better businessman. Bon, m panse ke se pa yon sekrè pou pèsonn ke m gon bachelor in business administration e m ap travay sou master m donk. Se pa de sa n ap pale jodi a la, se pa sa, se pa de sa n ap pale. N ap pale mizik. E kòm ou di, ou rive nan yon nivo w ap pale de kiyès ki pi bon, se pa sa pou di Maes. Ann fè yon ti fas a fas. Ann fè yon clash Nu Look. M ap tann ou. Oubyen si w pa vle, man, ann fè yon battle of the producers, man. E ann pale de mizik ke nou fè, ann mete sa sou yon plato, ann fè mizik ke nou fè, man. Ou konprann? Nou p ap antre nan detay, gam pentatonik, oubyen gam heptatonik, oubyen akò sus 4, w ap pale, nou p ap pale de kisa kon akò onzyèm konpoze, nou pa la, diminye, ogmante, se pa la n ale. Ann nou fè yon ti fas a fas. Paske yo, mwen menm, Maes, lè m ap leve, m pa t wè papa m mache plenyen pou anyen. Sa mizik li te reponn mizik. M fèk plenyen, bay moun yo mizik, se mizik yo mande w, Maes. Bay moun yo hit! Se hit yo mande w, Maes. Ou di w pa gran frè m ankò, w ap toujou gran frè m. Ou konnen m renmen w anpil. Yo! Bay moun yo mizik, nou ba yo 17 la nan lari a la. 17 mizik tonbe, e n ap ret tann ou, Maes, n ap ret tann ou, bay moun yo mizik, epi pawòl anpil fini. Mache plenyen tout kote a, p ap mennen n ankenn kote. Dayè nou menm Nu Look, nou pa viv sou lè lorye, nou pa rete sou sa n defè. Oke? Se bay nou bay bagay lè moun yo mande nou bagay. Oke? Mezanmi, m bezwen 200 fanatik Nu Look pou fè videyo. M pa janm wè nou m plenyen konsa, nou m plenyen konsa. M bezwen 200 videyo fanatik Nu Look, m ap ret tann nou. Check! Kite m pran plezi m non mezanmi.